E nou wè nan lavi sa, fòk nou genyen sa yo rele inite. Si bèt la ki se yon ensten li ye, li pa menm ka panse, e nou wè kòman yo ini yo pou yo kapab monte, simonte lavi yo, ebyen nou menm osi nou dwe fè menm bagay la. Nou dwe fè menm bagay la osi pou nou kab aprann a simonte avèk moman difisil yo. Nou wè, youn bay lòt fòs pou yo kapab pran sa ki atè yo ki pa kapab monte yo. Si menm jan an tou nou menm nou se te imen, nou te bay fòs, ebyen, m panse ke nou t ap arive reyisi nan tout sa ke n t ap fè. Paske nou menm imen, nou egoyis nan sa n ap fè, nou pa vle bay lòt moun ki anba nou yo fòs, nou pa vle yo ba yo lebra pou yo kapab monte. Nou toujou vle se nou menm sèlman ki pou kapab pase nan yon chemen difisil pou n rive, pou n ap temwanye kòman nou fè rive pou n pase nan chemen difisil sa, kòman nou fè rive pou yo tande temwanyaj nou pito, olye nou bay lòt moun yo bra pou yo kapab monte. Nou wè istwa sa a, se yon istwa ki vrèman fè kè m kontan. N ap gade nan nou wè kè m ozanj, pou m ap gade istwa sa a. Sa ban mwen anpil leson. Enben, se menm jan an nou menm osi, nou dwe aprann de istwa sa a. Wi, nou dwe aprann pou ke nou menm pou nou kapab aprann sipòte moun ki anba nou yo, pou nou kapab sipòte sa k pi fèb yo, pou nou kapab monte ansanm. Lè sa a, egoyis la nou t ap kite l de kote, pa t ap gen mizè ki genyen yo, pa t ap gen maladi ki genyen yo, pa t ap gen soufrans ki genyen yo, pa t ap gen traka ki genyen yo. Lè sa a, youn t ap ede lòt. Se sa k fè, li enpòtan ki fè m pataje ti bout istwa sa a ansanm avèk nou. M panse ke nou menm osi, nou kapab tire de leson ladan li. Mezanmi, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl e tout detay enfo a. Epi abòne ansanm avèk chanèl Jean Rony Alcius sou YouTube silvouplè. Abòne ansanm avèk chanèl tout detay enfo, Jean Rony Alcius epi Reyalite Lakay. Dakò? Deja mwen konte sou nou, se sèl mwayen nou kapab sipòte nou. Mèsi paske nou pral gade videyo sa. Nou gade videyo sa e n ap abòne, n ap pataje, n ap like. Ke Bondye kapab beni nou. Tchaw tchaw.